Batay la, se yon batay pou la souverènte alimantè, se yon batay pou lotonomi dè komin e se yon batay pou la dignite nasyonal. Jodi a nou rive la, nou wè ke se beton k ap koule. Di nou non, kòman zafè materyo a ye e nivo beton sa a, kilè l ap fini? E konsiltasyon m t ap fè avèk enjenyè ki responsab la, li di m demen maten, lè konsa tout beton fin koule. Sètadi, yè swa l te kòmanse, dlo a te fè yon ti monte, li kanpe. E yo te kòmanse travay rive jiska 10 è di swa. Kounye a maten nou reprann la, nou kòmanse koule beton pou beton fin koule dè de bò. Sètadi, beton sa k ap koule a li menm, se li ki pral fè de kan yo kenbe. Li se yon beton k ap sou yon longè de 40 mèt lineyè, sètadi 20 mèt isit, 20 mèt lòt bò. Sètadi se li k ap resevwa premye fwa dlo a, lè dlo a rantre. Apre sa, ou wè akote l, li gen yon lòt ti beton l ap kouvri ankò. Sètadi chenaj sa ki te fèt, fè ki te mare a, li fè de lateral, li koule de beton lateral ki pou menm si dlo a ta souke fè a, pou fè a rete toujou enplante nan tè a. Apre sa, li pral avanse devan kote pou bouch dlo a rantre a, li pral mete de pye pilòn yo. Apre sa, lè l fini, l gen pou l al fè tèt la kote yo pral mete vàn nan. Alò, se nan faz sa a travay la rive. Se li menm. Jodi a sa se materyo ki debake pou kannal la. Anpil machin. Menm dlo, foun dlo ya bon. Anpil machin, anpil machin. Travay la pa piti. Pastè Moïse la. Ok, sitwayen, machin sa yo se kote yo soti? Nou soti katye Mò. Katye Mò, wi. Men se demi basin nou konn kanpe Okap. Ah, men se ki otorite ki voye oubyen? Non, nou pa depan de okenn otorite. Nou depan de ou menm k ap pale avè m nan. Fòk ou pale avè nou non, kote sa. Ok. Nou de, vin kanpe la. Nou depan de nou menm ki k ap pale avè m la. Nou pa depan de okenn otorite. Nou sèlman nou bezwen manje, nou bezwen bwè. Avèk ki santiman nou vini avèk materyèl sa yo? Ak ki santiman nou vini avèk bagay la? Nou vini ak santiman patriyotik ayisyen, malere, moun ki vle manje yon fèy vyann panye, yon zèb ze kuit, moun ki vle manje yon grenn bannann, moun ki vle manje yon grenn patat. Se pou sa nou vini. Lè n ap bay materyèl, Gade plizyè machin debake nan kannal la. Jounen jedi 21 septanm 2023. La bloke, la bloke. Sitwayen, bonswa. Anfòm wi, bon ti m ta fè yon ti pale ansanm avè w antanke. Ok. Ok, m ap fè yon ti pale avèk youn nan chofè. Ok, bonswa. Ok, silvouplè, si w ka ban nou ti enfòmasyon de materyo sa yo ki vin. Bon, nou vin pote konkou pa nou. Ah, ok. Èske se pa yon kòb ki depoze pou sa? Non, pa gen kòb. Nou menm, nou menm, nou menm. E nou menm chofè ki mobilize. Sitiyasyon pa nou. E kisa w vle di travay sa? Travay, bon kouraj, pou ankouraje nou. Se Ayisyen nou ye. Sipòtè Ayisyen parèy nou. Se sa k ap fèt la. Dakò, mèsi. Sitwayen, bonswa. M ap pete dlo a konsa, pete dlo a. Kounye a la, kòman mwen va fè bèy dlo a devan? Dlo a e pou moun yo m bout avè l. Bonswa. Wi, ban ti m ka fè yon ti pale ansanm avè w. Ou pa gen pwoblèm zanmi pa m. Ok, ou menm se yon chofè oubyen? Mwen menm se yon chofè. Ok. Frè, nan ki zòn ou soti? Nou soti Kap Ayisyen. Men, èske travay sa a nou fè la a, kòm m wè plizyè machin, m pa konn kòman. Jisteman, nou te chwazi reyini nou pou nou te vin bay patisipasyon pa nou. Paske nou se Ayisyen, tout sa k ap fèt ki gen rapò avèk Ayisyen e peyi Dayiti, nou tyen aske nou bay patisipasyon pa nou. Ah, ebyen dakò. Mèsi. Pa gen pwoblèm. Pèp ayisyen di pap fè bak. Se avanse n ap avanse. Anpil machin. Jan n ap gade an la se dyaspora k ap voye èd pou kanal la. Deja gen 7 machin gravye ak sab epi yon trelè siman. Pwojè w ap fè pou pwoteksyon anviwònman ka gen enpak sou anviwònman. Se sa ki dwe fèt, se pou chita, pou defini estrateji kòman nou pral, ki mezi de mitigasyon ke nou pral fè pou atenye enpak ke pwojè a ka genyen sou anviwònman. Nan sans sa, baraj yo pral fè, bon, se yon sòt de baraj, se sèy, Men se yon sèy nwaye, se yon sèy ki sèvi tankou devèswa. Nou ap pran nan sèy ke nou pral konstwi la, ke yo ap akize nou kounye a, paske se akizasyon sa nou genyen, e Repiblik Dominikèn ap fè pou nou, yo di nou pral bare dlo a. Sèy sa li rele sèy nwaye, l ap la pou bare dlo a pou nou jwenn 1.5 mèt kib pa segonn ke nou bezwen an. Rès lan ap toujou ale. E se yon sèy ki pral fè avèk dispozitif pwason, k ap pèmèt ke pwason yo fè va e vyen yo abitye fè nan rivyè la. Li p ap kenbe, paske otè a diferan pou l kenbe yon pwason lòt bò ki pa ka travèse. Tankou zangi, se yon pwason dlo dous men ki ponn nan lanmè. Zangi yo ap toujou gen fasilite pou y al nan lanmè, pou yo ponn, pou yo retounen nan milye natirèl yo. Pou kesyon anviwònman, nou pral mete gabyon. E dèyè gabyon, n ap mete estrikti byolojik, tankou nou ka plante banbou, gwo zèb, pyebwa, vetivè, tou sa. Bò kanal la, nan tout anviwònman, nou panse plante pyebwa, nou panse, menm n ap pale menm an amon pou n al pou pwoteksyon rivyè yo, pou n al plante pyebwa an amon, pou nou retounen amelyore debi rivyè la, paske nou konnen, dan le tan, debi rivyè a se pa sa l te ye. Men se pa natirèlman debi rivyè a redwi. Debi rivyè a redwi se paske Repiblik Dominikèn genyen 9 kouvè. ouvraj, yo fè 9 prelèvman dlo an amon e an aval yo genyen 2. Se sa ki mete debi rivyè a nan peryòd detiyaj, peryòd sechrès li redwi a 5,2 mèt kib pa segonn. Lè fini, si n ap pale de pwoblèm anviwònmantal, si gen yon peyi ki poze pwoblèm anviwònmantal a rivyè Masak lan, se Repiblik Dominikèn. Nou byen anvi konnen sa ki eksplike prezans nou jodi a. Pòtpawòl. Kanpe la, kanpe la. Jodi a, jodi a. Se menm non. Sant Anbilans Nasyonal. Wi, wi. Mete kote w la, bòs, bon la. Non, li bon la, mesye. Ah, mesye, nèg la kout, mesye, nèg la te ka mete tan wo, mesye. Mesye, nèg la kout. Mesye, nèg la kout. Nèg yo bare tout moun, lòt moun pa kwè. Gen, mwen gen. Yo wè moun y ap monte sou moun. Mwen gen, mwen gen. Ok, Black Mawou swete pou travay la kontinye paske o non de Jezi pa gen anyen k kòmanse pou l pa fi. Fini. M pa tande, pa gen anyen k kòmanse pou l pa fi. Fini! Ok. E mesaj m ap pote sou kanal la, m swete pou yo ranpli plat manje travayè yo, paske manje travayè yo piti anpil, paske manje mwen ap bay travayè yo manje ti bebe wi. Ou konprann? Epi m swete pou yo mete limyè la leswa tou, ou konprann sa m di w lan. E m swete pou Abinader aprann konprann, ou konprann sa m di w lan, pou l sispann pale mal de Ayisyen epi pou l kite nou fè travay n ap fè a, paske si nou pa gen dlo nou p ap ka kanpe. Sa w di pou Premye minis Ariel Henry? Premye minis Ariel Henry, kisa m ap di pou li? M ta renmen pou Ariel Henry vin fè yon vizit kanal la, ou konprann, malgre misye ap viv mal. Paske m ap W ap negosye avè l? Ki negosye m al negosye? Nèg la Ayisyen wi, monchè. Fò l vizite tout Pa gen bagay konsa, frè. Si Ariel Henry vin la y ap touye mwen, m pa dakò touye. Non, pa gen bagay konsa menm. Depi tan li pa janm vini. Yo pa konn achte vi nan mache, ou konprann? Èske w dakò pou Ariel Henry dezame BSAP yo? Non, kòman pou l dezame BSAP yo? Ariel Henry ap dezame pou grenn li, monchè. Kòman pou l dezame BSAP yo? Li pa ka dezame BSAP yo, monchè. Ou vle di BSAP avi? Avi BSAP, bon BSAP. Oh, oh. Bon BSAP ki avè nou la, monchè. Si pou Ariel Henry ta dezame BSAP yo, Ariel Henry te mèt te mouri, monchè. Menm mò a yo pa te ka menm pou antere, monchè. Jounalis, sa misye di a, nou pa vle pou Ariel Henry vini menm. Si Ariel Henry te konnen pa gen prezidan, se li k prezidan peyi a, pou depi sa p pase la, yo lage tout lame Sendomeng sa anfas Ayisyen, si se pa BSAP la, jounen jodi a la, kannal la te gentan bouche, paske anpil lajan ap lage la, lajan ap lage ni Sendomeng, ni Ayiti pou bagay yo ka mache. Jounen jodi a, Mis Abinader, li kidnape machandiz a Ayisyen yo ki anndan Sendomeng. Gen malere ki pran lajan labank, ki sot achte machandiz, kounye a la ki nan depo a, li pa remèt yo machandiz yo. Mesye machin yo ankò, yo legal, yo tcheke paspò a yo, yo ale. Poukisa y kidnape machin yo anndan pò l? Kote moun nan nou gen pou pale pou nou an? Nou pa gen kenn moun pou pale pou nou. M pale pou mesye machin yo, m pale pou moun ki gen komès nan depo yo. Fò Mis Abinader te ka fèmen fwontyè n do, li ba yo machandiz la yo pou dè rezon do. Mis Abinader se yon ladron ke manke djo. Ni Ariel Henry ke li pa respekte nou, li pa bezwen vini la, mete pye l la on jou. Li mèt kite nou, si pou nou te mouri, alèkile nou te fin mouri. Se pa Ariel Henry ki ta vin sove nou. Se sèl BSAP, se sèl brigad avèk pèp la. Men kounye a la ou vin rive yon kote, m pa konnen si se sonde y ap sonde BSAP, ou vin tande ti diskredi. Mwen m pa konn si se vre. E m di, yon BSAP, yon chèf la ki fè yon erè, fò y sibi erè y kòmsadwa, si se dife yo ka bay, Bwa kale, bay dife, bay bwa kale. E, n ap di moun yo kò. Nou aprann ke majistra Wanament la, se kòkòt a Figaro li ansanm avèk Abinader wi. Non, pou konnen m pa la m pa ba w manti non, misye afiche l wi la. Li afiche l nan kannal la. Li vini plizyè fwa, li toujou pale byen de kannal la. Ou wè la, si l te kont kannal la, m t ap di w li kont kannal la. Bon, mwen pa konn nan se gras. Demen pale, e l di w si se pou kannal sa, yo mèt moute blòk nan fwontyè a yo, ke li renmen kannal la. Premye minis la, mwen m pa ba w manti, genlè zòrèy m soud si l pale. Si l pale m pa tande, paske m pa tande misye pale, menm si l pale, m pa tande. Paske e pa pale misye ta dwe pale. Lè yon travay konsa fèt, se inikman se Ayisyen w ye, ke li bon pou tout Ayisyen, fò w pote sa w pote vini an, fò w pale de Ayisyen yo ki bezwen dlo a, e pa l yo ki pran 11 branch la, jounen jodi a la. Èske w wè nou janm goumen ake yo? Ki pouvwa nou gen pou nou janm goumen ak yo? Nou menm, n ap pran 12 monchè, fò nou sou yo. N ap pran 12. 12 n ap pran. N ap pran 11. Wi. Bon, nou ap displase yo. Men mesye, m voye yon mesaj ba moun ki ap resevwa ni siman, ni fè, ni lajan, tout sa yo bay yo. Veye pou pèp la pa fè bwa kale lakay yo, paske depi yon moun gentan gagote yon bagay nan kanal la la, vizaj la pral lèd bou a lanmèd. E m pa ban nou manti mesye, gen koze. Gen koze, gen kichòy. A vle di la, gen fè, gen siman, gen tout bagay, gen lajan. A vle di la, bòs yo, yo dwe akadre bòs yo. Mwen se yon ti bòs piti. Sa fè travay la poko ka avanse toujou. A men, de tout fason, yo ka sonde yo. Yo ka sonde yo mistik. E sa m te ka di. E m pa ba w manti, komite a, fò l leve pye l. E m felisite nèg famasi a. Altènativ. Altènativ. Wi, kòman yo rele menm? Gaston Etienne. E nan tout moun m kwè nan kominote, nan kominote a, yo pale byen de li. E m gen Wideline ankò, li menm e pa paske mwen menm se li m ye nan depite a, li pa jere anyen la, prèske. Sèlman li ka siyen pou bay, li pa kenbe anyen, li pa kenbe lajan dlo, li pa kenbe siman dlo pou dè rezon dlo pou yo pa lonmen non yo. Se yon fi ki sitèlman renmen pèp ayisyen an, li toujou goumen pou pèp ayisyen an, men li sansib pou non li. Son moun depi wè yo lonmen non li pa konnen bagay la, menm lopital li kale. E li te rive, li te anviwònman, li te demisyone pou ayisyen. E nou salye lanbilans ki rive la aktyèlman la, 116. Epi toujou. Bon bagay vle di w, e si gen de trèt, paske pami nou ayisyen toujou gen anpil trèt, si gen de trèt ki vini la a. Dwe ale, epi m ap di w yon bagay, nou p ap kanpe la, nou gen plis sipò nou gen pou nou bay, men avan nou bay sipò sa, nou bezwen verifye ke lè nou bay yon sipò, li ale kote li ta dwe ale. Mèsi tout moun, nou la pou nou verifye. Kòlèg.